Pa enkyete w bò de pa m, nou p ap bliye youn nan pwojè a. Bon, gen moun ki gen dwa pa dakò. Men se pa paske moun ki pa dakò k ap vin fè n fè bak. Peyi a nan nesesite, peyi a an dezòd, Ayiti fini. Pa gen moun k ap vin kwaze bra kite vagabon kraze peyi a epi y ap ranse. Mwen m pa vin ranse la mwen. Pa gen pwoblèm bò de pa m. Anfòm, mèsi. Mèsi. De tout fason, nou rantre e nou pral kontinye travay pou popilasyon an jwenn yon peyi, yon peyi serye. E pa gen moun ki ka anpeche sa. Donk pa enkyete nou. Wè, mwen di nou tout bagay anfòm, m pa nan dcpj, m deyò. Epi si nou pale ak majistra a, rele di l mwen deyò. M poko wè l. Mèsi anpil. 28 29 novanm 1803, 28 29 novanm 2023, sa fè 220 lane depi jenero yo te reyini nan Fò Dofen nan vil Bayara, jodi an ki rele vil Fò Libète pou yo te kapab ekri ak endepandans peyi Dayiti. Pou make dat sila divès aktivite kiltirèl, edikatif ak relijye te reyalize pou make 220 tyèm anivèsè redaksyon batistè peyi a nan vil Fò Libète. Mèkredi 29 novanm 2023, yon mès Te Deum chante nan katedral Sen Jozèf Fò Libète a, an prezans otorite sivil, polisyè, relijye ak yon batayon sòlda fòs lame Dayiti a. Nan omeli sikonstans lan, evèk dyosèz Fò Libète an, Monsenyè Kenel Alphonse, fè yon rapèl sou dat 29 novanm lan pandan l fè konnen si Leta gen tandans santralize se paske yo pa t aprann nan men zansèt nou yo. Jodi an 29 novanm, se memwa kokenn jès sa ki montre nou kòman zansèt nou yo, yo te genyen sans desantralizasyon. Trè enpòtan sa m ap di nou la. Se Vètyè gwo batay lan te fèt nan nò. E vwala yo deplase, yo vini nan nòdès pou yo redije l'acte de l'indépendance. E apre sa, y ale Gonayiv, yo selebre lendepandans. Vwala twa hauts lieux de mémoire, Vètyè, Fò Libète, Gonayiv. E jodi an, malerezman, si nan administrasyon Leta a, tandans lan se santralize, se paske yo pa aprann nan men zansèt nou yo. Touswit apre mès lan, batayon sòlda fòs lame Dayiti a ki twouve yo nan baraj Maryon an te make pa epi defile ak fanfa nan divès ri nan vil Fò Libète. Aprè defile fanfa ak fòs lame Dayiti a, otorite yo te reyini nan T-shirt anba restoran Fò Libète, kote majistra komin nan Louis Jacques Etienne Junior, prezidan ADFE an Moïse Charles Pierre, prezidan òganizatè aktivite yo Fenol Lamothe, responsab relasyon piblik nan komite sosyete sivil la Jean Claude Voltaire ak delege depatmantal Nòdès lan Moïse Charles Pierre yo te pran lapawòl pou remèsye epi felisite batayon sòlda fòs lame Dayiti an pou kontribisyon yo pote nan fèt lan, pandan yo swete ane k ap vini fèt la pi bèl, pandan n ap raple ke Leta santral poko janm fè anyen pou rann dat sila nasyonal. Depi Fò Libète, chèf lye depatman Nòdès peyi Dayiti.